André Michel te gen yon gwo papa pwoblèm li menm ak madanm li, li fè yon konferans de près pou l mande madanm li padon. M ap tou pwofite konferans de près sa pou m voye yon mesaj klè bay madanm mwen. Madanm mwen ke yèswa nou fè yon gwo diskisyon sou kabann lakay la. Madanm nan di konsa ke mwen menm m ap kouche avèk lòt fi deyò. Mwen di madanm nan konsa, manti! Manti! Mwen pa nan kouche ak fanm deyò, se sèl li menm mwen genyen, se sèl ti boubout pa mwen. Malgre m nan gouvènman an, gen bèl lòt ti jendam k ap pale avè m, k ap ban m kout je, men m toujou m pa koupe yo je mwen. Mwen menm m di madanm nan se sèl li menm mwen renmen, konprann? Se sèl li menm mwen renmen. Mwen menm tankou André Michel, menm lè ti medam yo, se pwoblèm ki gen avè m avèk ti medam yo, se ke chak fwa yo gad dèyè m, yo di dèyè pa m pi gwo pase pa yo. Men ti cheri se pa fòt mwen m gen gwo bouda. Koute, cheri, m tande aswè w ap fèmen pòt la sou mwen, ou p ap kite m antre lakay la aswè a. Mwen menm André Michel, m gen plizyè chèf avè m. M gen plizyè chèf avè m, m ka kraze pòt kay la m antre. Bouda m menm k ap, m ap fè yon sèl kay pòt la, yon sèl kout bouda l ap ouvè. Pase sou latè Ayiti a pa gen nèg ki gen pi gwo bouda pase pa m nan. Se mwen menm André Michel ki di sa. Mwen menm André Michel ki di sa. Pa gen lòt moun ki gen pi gwo bouda pase m. Epi, m ap pwofite de konferans de près sa pou m di w cheri, cheri, ou wè, eskize m silvouplè. Padon! M ap mande w padon, madon. Hein, se pa fòt mwen ke m gen gwo bouda, bouda m pi gwo pase pa w la, se pa fòt mwen. Fò w konnen avèk ti bouda plat ou genyen an, m renmen w avè l konsa. Hein? M renmen w avè l konsa cheri, pa fèmen pòt la sou mwen, je t'aime de tout mon cœur, mon amour. Epi koute tou, se tout kote moun ap file m, si w fèmen pòt la sou mwen, se ou k ap pèdi m cheri. Hein, Martelly ap file m poutèt gwo bouda m genyen an, tout lòt ti medam ap file m poutèt gwo bouda m genyen an, si w fèmen pòt sou mwen la, yon lòt moun ap ranmase m cheri. Sa vle di, koute la voix de la raison, epi bagay la fini la tande. Jodi a, André Michel bay pozisyon li sou pwoblèm ant Larisi ak Ikrèn nan. Ann tande konferans de près sa. Jodi a, 9 mas 2022, èske n te gon pozisyon klè sou Larisi k ap kraze Ikrèn nan? Nou menm, tankou pèp ayisyen, nou vin la pou nou fè konferans de près sa, pou nou kapab bay pozisyon nou klè avèk Poutine k ape kraze Ikrèn. Konprann? Pèp ayisyen nou menm, nou gon sèl solisyon pou tout pwoblèm nèt. Se mobilize, mobilize adwat agoch, mobilize voye wòch sou tout machin nèf, mobilize epi kraze, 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 kraze. Èske nou pa fè pou sa? Tande, tande. Larisi pral tande nou. Si nou pa soti pou nou mobilize, pou nou fè lari a cho, e pa lari Larisi non, lari Ayiti, konprann? Pou nou fè lari a cho, hein, Poutine p ap tande vwa pou l kite Ikrèn pou kont li. Ki ou menm k ap bay vwa vovou sa a? Fòk Larisi tande nou. Paske nou menm pèp, nou son pèp de liberasyon. Depi nou soti nou fè manifestasyon nan lari a, y ap tande nou. Tout mond lan ap tande nou. E se mwen menm, André Michel ki di sa. Paske solisyon pwoblèm nan se manifestasyon li ye. Manifestasyon adwat agoch. Manifestasyon.